Chak jou k ap pase, se plis ke sitiyasyon Ayiti ap dejenere, konplike. Chak jou k ap pase, se plis ou mande, èske Ayiti gen otorite k ap dirije l? Pòtoprens, twazyèm sikonskripsyon, s on kote ke mouch pa ka vole, sa gen plis pase 3 jou. Depi sitiyasyon sa a, li definitivman dejenere. Bandi avèk gwo zam fè definitivman ke w gen pitit sou zepòl ou, ke w pa gen pitit, ke w se jenn fanm, jenn gason, ke w se granmoun, madanm, ou oblije kite zòn nan, paske Matisan definitivman s on kote ke bandi achte l, lajan nan men. Antouka, sitiyasyon sa a, n ap poze tèt nou kesyon ki kote ke l ap rive? E se youn nan rezon k fè ke nan tout videyo nou yo, nou toujou di w ke popilasyon an twouve l nan yon obligasyon pou ke li travèse fwontyè a de fason ilegal pou ke l vin chèche yon lavi miyò lakay vwazen. Se sa k fè ke popilasyon anpil fwa yo pran tout desepsyon, yo pran tout move fason ki ap maltrete yo paske sitiyasyon Ayiti an, chak jou k ap pase li konplike. Anben nou pral fè w viv, nou pral fè w tande deklarasyon ke plizyè gwoup moun t ap bay sou fason ke sitiyasyon sa ap evolye, sa gen plis ke 3 jou nan Matisan kote ke se sèl bandi ki kòk chante, se yo menm k ap gouvène. Bri katouch pasi pala s on koze ki bay anpil kè sote. Jiskaprezan n ap poze tèt nou kesyon, kote otorite ayisyen yo pase? Antouka videyo jodi an, Ricky Haiti pote l pou ou yon fason pou ke n kapab atire atansyon w sou sitiyasyon ke Ayiti ap fè fas la. E chak jou k ap pase, sitiyasyon sa se pa mye ke l ap mye, sinon l ap dejenere, l ap konplike. Chanjman ke nou espere pou Ayiti an, wi li posib, men pafwa nou doute. Èske chak jou jan ke sitiyasyon sa ap evolye a, èske reyèlman n ap jwenn yon chanjman? Anben, ann lèse w viv, ann lèse w tande, ann lèse w gade deklarasyon ke yon ansanm de moun ki t ap viv Matisan ki oblije bwote, kouri pou kite zòn sa paske bandi achte l, lajan kontan. Ann lèse w viv. Jistavan ke nou pase nan videyo a, n ap fè w konnen ke li arive posib gras avèk gran repòtaj ke Vwa Kreyòl te reyalize, donk tout eksplikasyon, tout son, tout sa ke w pral tande la yo se gras avèk Vwa Kreyòl. An nou swiv. La m kouri m al abite nan legliz. Lè yo di men moun yo rive sou nou, nou kouri tounen ankò nou fè bò isi. Nou pa konn ki moun yo ye. Pase yo di men yo rive sou nou, e nou wè moun a zam nou kouri. Nou kouri nou pran lari. Kounye a nou refize nou bò isi a la. San manje, san bwè, rezidan Gran Ravin ak Ti Bwa yo, 2 lokalite ki nan katye Matisan, oblije pran refij yo sou yon plas ak yon mache piblik ki chita kò yo tou nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. 6 pitit m gen avè m nan. Gen youn ki pa la. Wi, m avèk papa yo. Papa yo la wi. Depi madi m la, m pa gen anyen. Menm sandal m pa gen pou m met nan pye yo. E moun yo t bat moso. M kouri kite tout, menm rad e kounye a m al achte yon ti pèpè pou 5 dola pou m met sou timoun nan. M pa sove anyen, m kite tout nèt. Menm sandal m pa gen pou met nan pye. E pye atè m ap mache pye atè nan lari a. Depi avan e konsa m ap mache. Woy se mouri map mouri mwen menm tout kòm ap fèm mal paske nan siman frèt la m dòmi menm a tout ti pomad mwen la pou m fiksyonnen kòm tèlman m kòm ap fèm mal pou doulè non m pa gen timoun avèm e gwo jenn gason yo k avèm nenpòt 3 gwo jenn gason k avèm la. Sezi m parèt. Twòp tire nan tèt la, tèt la vin boulvèse. M kouri avèk timoun yo. Ou pa jwenn anyen pou bwè kòm medikaman? Non, nou pa jwenn non. Bon, e mwen menm son viktim, paske mwen genyen yon moto nan men mwen, avan yè, pandan ke m ap fè ti vire tounen, m ap fè ti brase nan lari an, alò mwen, m fè, m brase de Kafou avèk Pòtay Leyogàn, men yè, madi an, Vè 5 è, nèg yo vin te bay yon ti pase akòz de lari a ki bloke an. Vin gen yon ti pasaj, kounye a la, mwen sòti Kafou ke m prale Pòtay. Lè m rive nan ponp 7 lan, nou pran yon refij la, n ap kontwole kòman sitiyasyon an ye. nou wè tout moto yo ap sikile nòmal. M di bon ok, de tout fason, si moto ap sikile, alò mwen menm mwen di bon, m ap pote boure kanmenm. Lè m gade m wè tout moto ki te ansanm avèk nou yo, nou ale. Lè ke m rive nan anfas senkyèm nan, epi nan kafou a, nèg yo kanpe la, yo fè nou kanpe, epi tout lòt moto, nèg yo kouri, mwen menm m te gen yon dam ki te dèyè mwen, alò nèg yo fouye dam nan. Lè ke telefòn mwen, nèg yo di m kot telefòn mwen, m montre yon ti telefòn ke m genyen, yo di m yo pa pran l. Aprè sa, kisa yo fè? Yo di mwen desann moto a. Na, m di mesye, nou di m desann moto a, sa m pral fè? Yo di bay kle a. Kounya yo gade mwen, nèg yo parèt epi gon lòt ki pa ki di tire misye, yo di non yo pap tire l. Kounya nèg yo di fè misye ale pran moto a. Epi nèg yo pase men yo pran moto a, epi mwen menm m kanpe, aprè sa nèg yo di m kouri. Mwen menm kounya la, moto a se li menm ki tout byen m, se li menm ki kay mwen, se li ki pitit mwen, li ki madanm mwen, li ki tout bagay. Kèk pami viktim konfwontasyon sila yo ki pat dakò pale nan mikwo ak devan kamera n, atribiye seri zak vyolans sa yo ak plizyè gwoup sivil ame k ap batay pou teritwa. Toutfwa, refijye yo swete otorite konsène yo mete bouch nan lit sila ki deja lakoz plizyè moun mouri ak lòt blese, san konte kay ki boule tou. Ebyen otorite yo pou yo pran ka nou, pase nou pa ka kouri konsa, fò nou antre lakay nou, timoun nou tout nan lari, nou pa konn kote yo ye, gen nou wè, gen nou pa wè. Sa vle di nou grangou, nou nan lari, nou pa ka fè manje pou nou manje, nou nan lari, nou pa gen kòb nan men nou. Se pou yo panse pou nou, pou nou antre lakay nou, nou pa ka ret deyò, nou pa ka ret deyò, se pou nou antre lakay nou, e sa nou bezwen. Ta renmen pou m voye mesaj ba li fò l ta mete lapè, aprè sa pou l ka ede nou avèk timoun yo pase nou pa gen anyen pou nou ba yo. Mete lapè nan peyi a pou l ka ede nou ansanm avè l, pase m pa gen anyen pou nou ba yo. Tout sa ke yo ka fè, fè l pou moun yo kite kote yo ye a pou yo kapab retounen lakay yo ankò. Nou dwe di w Bèlè ak Dèlma 2, 2 katye popilè ki nan direksyon nò kapital peyi a, ap viv menm sitiyasyon sa tou. Yon maswife sitwayen yo dwe monte nan mitan yon kriz sanitè. Kote se 15 123 enfekte kovid 19 otorite sanitè yo konte ak 321 lòt maladi an touye tou. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Jan bagay la ye la mezanmi, tout moun se lari yo pran la yap kite, yap kite lakay yo, yo pa ka rete lakay yo men li mezanmi, men eta moun yo men yo men moun yo se lari, tout moun pran lari la, tout moun pran lari, yap kite kay yo, men li mezanmi, men li men, sa se popilasyon an ki nan lari la, popilasyon an oblije kite lakay li, yo pran lari, yap kite kay yo. Yap remet zòn nan bay bandi yo men li mezanmi tout moun fin fou yo kite lakay yo mwen m se fontamara m ye la nou nan fontamara 43 sa vle di pa gen anyen ankò pa gen gouvènman pa gen leta se nèg yo kap fè lalwa se kite moun yo ap kite lakay yo la mezanmi pa gen asòti de la moun yo ap kite kay yo men wi men wi moun yo ap kite kay yo la menm kwaza yon vagabon maryani la hein tèt chaje tèt chaje bon pa gen anyen kap fonksyone nan peyi a mezanmi. Se nèg yo kap fè lapli le bon tan menm sou plas Fontamara. Depi 12 janvye nou sou teren an la. Nou toujou pwoteje tèt nou lè nou limen balèn nou etèn li lè nap sòti. Yè swa pandan nou la nou pa limen balèn. Te gen kouran pa gen balèn ki ou limen. Se rete nou rete nou wè dife a pete. Nan kou a nou pa ka konnen kot dife a soti kot dife a pa soti. Pa gen moun ki sove anyen nou tout pèdi bagay nou la nèt ni sak te gen ti biznis ki gen ti mwayen nan men yo tout bagay yo boule nèt nou pa sove a sak sou nou an a sak sou nou an nou soti nou sove mezanmi map mande otorite konsenan di yon mo pou nou non nou pa gen rele nou pa gen reponn depi 12 janvye nou la OIM te ban nou yon ti kat. Men yo boule la. Yo pa janm di nou anyen. Yo pa janm di nou anyen. Alò mezanmi di yon mo pou nou non. Moun ki konsène yo di yon mo pou nou paske nou pa gen rele nou pa gen reponn. Men timoun yo la, nou depi maten nou pa ka ba yo anyen se gade n ap gade yo nan je. Gen 2 timoun ki boule gen youn ki lopital. Sa vle di nou lage 2 bwa balan. Bagay, tout bagay nèt, tout bagay nèt, tout bagay nèt. Tout bagay sa yo boule la. Tout boule, tout boule. Mwen m konn vin fè tout boule. Tout boule. Se spaghetti k ap boule la. Se spaghetti k ap boule la, wè. Se konn vann pèpè, tout bagay yo boule la. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn. Si otorite yo pa di yon mo pou nou, nou lage 2 bwa balan. Deja, nou deja wè, gen otorite yo wè, nou nan konfinman. E fò m di w, pa t gen menas, pa t gen batay, pa t gen balèn ki te limen paske te gen kouran. Men sof ke se rete tout moun rete, yo wè la anvayi avèk dife. Donk pa gen okenn moun ki konnen koz dife sa, ki kote l sòti, e se sèlman yè swa a 8 è di swa nou wè la anvayi avèk dife. Nou ka remake moun yo, yo nan yon tèrib sikonstans, yo bezwen sipò chak moun, kèlkeswa moun ki nan nivo entènasyonal la, nan nivo nasyonal la, moun sa yo, yo bezwen sipò. N ap mande jodi an la a menm, san pèdi tan, san poze twòp kesyon, se vin bay moun yo sèvis nan moman sa yo. Yo pa gen dlo pou yo bwè, yo pa gen dlo pou yo benyen, yo pa gen rad pou yo met sou yo, donk yo te gen yon ti kote yo t ap dòmi anba yon tant, kounye a yo pa genyen ditou, se nan lari a yo ye. N ap mande enstans konsène yo e n ap voye yon senpati avèk yon manman bebe ki gen 2 mwa ki mouri la. Bebe a li gen 2 mwa malerezman ki pase anba dife. E n ap voye senpati nou tou ba yon lòt manman ki gen yon bebe ki boule aktyèlman la ki nan lopital San Fwontyè e Taba a. Donk n ap mande moun sa, n ap di moun sa yo kouraj. E aprè dife sa, tout sa moun, lè w di yon abri, w ap wè te gen komès, gen biznis, gen tout kalite, gen motosiklèt ki boule. Sa vle di, nou ka vin jwenn, gen anviwon moun yo, nan sa yo pèdi la, m pa ka fè bilan dayè m pa yon ekonomis franchman, men fò m di w, nan sa moun, chak moun la pito ka fè yon bilan pou yo di nan sa yo pèdi, men kounye a nou gen pou n fè sa tou, nou pral vin chita avèk moun yo, pou n konnen kisa yo pèdi lakay yo nan bilan an, lè sa nan dezyèm pwen de près, nou ka vin. Men pa gen okenn otorite ki parèt sou plas la? Jiskaprezan, poko gen otorite ki vin la, se sèlman pwoteksyon sivil. Mezanmi depi sa se timoun yo pa mache. Timoun yo.